Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an, non mwen se Daphné, li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abòne, pataje, like and subscribe. Epi tou al gade tout lòt rès videyo mwen yo. Al sou TikTok, al sou Instagram, al sou Facebook, follow tout paj mwen yo. Premyeman, mèsi anpil pou sipò nou, mwen vrèman apresye sa. But so ann ale. Eskize m paske nou konnen ke depi m gen 5 a 10 minit mwen nan lunch. So m ap fè ti pale avè nou an kanmenm, but y'all know. Okay? Girl gotta eat. Anyways, sijè pou jodi an, kisa ki fè yon nèg rete avè w? Oubyen kisa ki ka fè yon nèg rete avè yon fi pou lavi? Yon bon sijè, hein? Bon, m mete manje an la. Tande byen. Tande byen. Tande sa m ap di nou an. Ou mèt fè tout bagay ou ta dwe fè kòm fi. Ou mèt bèl, ou mèt joli, ou mèt pwòp, ou mèt salòp, ou mèt travay, eskize m, ou mèt gen bon metye, ou mèt ka take care on fanmi, depi nèg la pa bezwen w, pa gen anyen k ap fè l rete avè w, ok. Depi nèg la pa vle w, pa gen anyen k ap fè l rete avè w. That's it. Pwen ba. Oh mezanmi, m gen konbyen tan avè nèg la? Li pa vle wè m non mezanmi, tout sa m fè li pa janm byen pou li non, paske l pa renmen w. Si l te renmen w, yon moun ki, yon gason ki renmen yon fanm, menm si fanm nan te mèt ap maltrete l, li p ap fè yon pa non, la l ap rete wi. Hey guys, timoun eskize m paske mwen te vin gen yon moun ki vin nan klas lan. So, mwen te gen yon vizitè, mwen oblije sispann recording videyo an. But an nou kontinye. Rale avè m paske m pral fè kèk cases. Epi tou, lè m rive m ap oblije mete kamera la, m p ap ka fè videyo ankò. But ann ale, ok? So, nou deja konnen sijè an. Ou wè gason, ou te mèt bay tout sa w posede. Ou te mèt bay syèl la avè tout bagay ki ladan, oubyen atè a avè tout bagay ladan. Depi yon nèg pa renmen w, li pa renmen w nèt cheri. Ou mèt kraze brize, li p ap rete avè w. Ou wè bagay ki rele respè an, li p ap respekte w. So, ou mèt achte, m tande fè ti sina, pa fè ti sina, pa gen anyen k ap fè nèg la rete avè w, ok? Ou yon nèg ki renmen w, ou mèt fè l sa w vle, l ap rete avè w. Derespekte l, l ap rete avè w. L ap prale wi, men l ap goumen pou ou anvan l ale. L ap goumen pou relasyon an anvan l ale. So, mwen anpil fwa m ap gade sou entènèt lan, medam yo ap kriye, oh mezanmi, m ba l tout sa m posede. Pa gen anyen m p ap fè pou mesye a non. Men sa m fè non, mwen menm ki rantre l sot Ayiti, m bouke avè l. Depi nèg la pa renmen w cheri, li p ap rete. Ok, chèche yon moun ki nan stil ou. Chèche yon moun ki nan nivo ou. Chèche yon moun k ap vle batay lavi a avè ou menm. E m toujou di medam yo konsa, pa jamè pran yon moun ke ou renmen plis paske li renmen w. Si w pa renmen avè yon nèg, make sure ke nèg la renmen w plis paske w renmen l. Paske depi l renmen w plis, pa gen anyen li p ap fè pou ou. Se pou renmen nèg lan tou wi, e pa sa m di non, renmen nèg lan tou e respekte nèg lan tou wi. Men ou sipoze jwenn yon moun ki renmen w plis paske ou renmen l. Si w nan yon relasyon avè yon moun, ou wè moun nan pa vle travay avè w, moun nan pa renmen w. Si w nan yon relasyon avè yon moun, ou wè moun nan, ou wè w ap bat pou ka fè egzijans, pou ka bati ansanm, ou wè moun nan pa menm vle, you know, viv avè w, moun nan pa renmen w. Si w nan yon relasyon, ou wè se ou menm k ap fè tout sa ou sipoze fè, tankou al travay, kenbe timoun, moun nan pa ede w, moun sa pa pou ou, ok? Mwen di l, mwen di l nèt. Moun ki renmen w lan, moun nan ap toujou vle bati avè w. So, si w nan yon relasyon, ou ap kraze, brize, mezanmi, mwen bezwen fè sesi, mwen bezwen fè sela, se sèl mwen k ap redi. Ou wè nèg sa pa ba w respè, nèg sa pa mete w nan yon pozisyon ke nou toulede ap travay ansanm pou nou bati, nèg sa pa pou ou, ok? Anyways guys, mwen rive, Men mwen te vle fè yon ti videyo pou nou, ok? Mwen renmen nou anpil, pase bòn jounen e m ap wè nou demen kote m ap fè yon videyo ki pi long pou nou, ok? Men pou jodi a, e pa fòt mwen, mwen te gen vizitè nan klas lan, so mwen oblije pa ka filme jan m t ap filme an. Demen si Dye vle, I don't know. Alright? Pase bòn jounen, mwen renmen nou.